M bezwen yon fanm la pou m flanbe. M mèt met may sou yo, yo pa vle renmen avè m. Paske m se malere, m pa gen kòb. M konn sa m pral fè. Pase jodi a fò m flanbe yon fanm kanmenm. M pral di yo konsa m bezwen yon fanm ak pitit pou m swen. Pase peyi a yon peyi mizè li ye, depi m di sa y ap tou pran m. Mennen m lakay yo, piti m tou flanbe, kon m fin flanbe m disparèt. Pati m pati yo pa janm wè m ankò. Pase jodi a m bezwen prime depi se fanm ki gen nan peyi Dayiti. Nèt! M byen poze m an dyaspora la, m gen lajan. Te mèt gen 10 pitit cheri m ap swen. Sa e pawòl la, m konvenk tout medam ka wè, tout medam yo nèt nan zòn nan cheri. La, e la, la, jodi a la menm, pou m jwenn yon bon jan fanm pou m al flanbe. Se, m ap koze avè yo, pran pòz, tankou m ta vle di w, Filimèna, si w pa gen lajan, ou pa ka manyen yon fanm isi a la. Jodi a gratis ti cheri fò m flanbe w fanm. Gratis ti cheri. Alo, madmwazèl. Vin non. Kòman ou anfòm? Monchè, m konnen m deranje w. Men wè sa m pral di w la la, l ap nan avantaj ou. Paske mwen menm w ap gade la, m toujou konn tande yo di konsa pa jije moun sou aparans. Sa vle di m se yon nèg k ap viv lòt bò. Ou konprann? Sa vle di, m fè w antre la, ou konn poukisa m antre la? M gen mwayen nan men m, m gen lajan. M senpman bezwen yon fi ki gen pitit pou m swen. Ou bezwen fi ki gen pitit? Sa vle di yon fi ki gen timoun. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12 timoun pa fè pè la. Se kòmsi se yon sòt de èd. Ou konprann sa m di w la? E gade moun ou bezwen mache nan. Kè men! Ayisyen gen pwoblèm wi papa. Ayisyen gen bon pwoblèm nan men. Oh non. Talè, ban m di w. Bon, m di w m bezwen yon moun ki gen pitit pou m swen. Kounya w di m konsa Non, ou ka bezwen timoun yo pou manje tou, kèl konn pa konprann. Rete. Men toulèka m ale baz. Hey! Peyi a tèlman frajil menm èd moun mal pou pran kounya. Mesye dam. M ap tann ou la. La pou m flanbe yon jodi a la. E la pou m flanbe yon fanm jodi a kanmenm. Fò m flanbe. Yay. Madmwazèl. M ba l ou, m ba l ou cheri a, m ba l ou. Kòman ou ye, anfòm? Anfòm. Monchè, ban m di w. M konnen m deranje w, e pa vre? Anpil. Paske ou sou wout lan la, m pa konnen èske ou pa prese oubyen èske ou pa yon bagay ou pral fè. Fò m kite kanmenm. Men antoulèka, se Bondye ki voye m sou ou. Serye? Jodi a w ap tou jwenn chans pa w la. Ou wè mwen menm, m fè 14 peyi. Sa m di w la, vle di m se yon sitizen. Ou tande yo di w usa, Lafrans, Kanada, Itali, Lachin, Larisi. E sa w vin fè nan peyi mizè sa la? Non, non, se bat m bat je m epi tou m nan peyi sa yo. Men sa m vin fè nan peyi mizè. Avèk tout richès m genyen, m deside pataje yo avèk yon moun ki pi mal nan sosyete a. Sa vle di m bezwen yon fanm ki gen pitit pou m swen. Ou konprann? Li pa, ti mèt 3, 4, 5, 6, 7, 8, douzèn pitit pa fè m pè. Pou m swen. Ou serye nan sa w ap di a? A lenstan menm. Ala nan pa peyi di sa, yon peyi ki di ou bezwen pitit pou ka pran swen. M pa di w m sitizen deja cheri? Oh! Jan m wè w la pa okipe tèt ou. Sa w okipe tèt ou? Si m pa okipe tèt mwen? Eh. Bon, m di w m bezwen moun pou m swen ak pitit pou yo di m si m pa okipe tèt mwen. Figi w make blofè. Men ret kanpe la toujou m panse w ka jwenn yon lòt. Ah, ou poko konn moun. Ou poko konn moun. M ap tann yon lòt. Ay, jodi a fò m flanbe mwen menm. Flanbe m jodi a la, m pa bezwen konnen. Ee, m ba l, m ba l, m ba l. Bonswa. Bonswa, mesye. Kòman ou ye? Anfòm? Mwen byen. Sa k pase? Monchè, genlè e Bondye ki voye m sou ou. Bon, mwen menm, m se yon sitizen. vwayaje lè m vle, m pati lè m vle, m antre lè m vle. Ou konprann? M la, m gen anpil richès. M jis bezwen yon fi ki gen pitit pou m swen. Fi ki gen pitit? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou kwè nan tèt ou? Pitit pa fè m pè. Ah. Baz, ou gen kòman tande la? Non, m tankou m tande w di konsa w bezwen fanm ki gen anpil pitit. Douzèn pitit pa fè m pè, pou m swen. Anben cheri, sa m t ap tann sa. Ou gen pitit? Oh, m tèlman gen pitit cheri. Anben cheri, e mwen te k pran m sou ou. Anben sa w ap fè, w pral fè w wè timoun yo, ou ka ede m fè sa w ap fè a. W ap retounen? Wi. Ann ale cheri. Mesye m yo, kòman nou ye la? Poze. Oh, m panse nou ret lakay la m pa wè. Ebyen, se mesye sa m jwenn nan lari a fè m ap pase, li di m konsa, li gen anpil byen, li gen anpil kòb, li bezwen yon moun ak pitit pou l okipe, mwen menm m pote l ban nou, men nou nan fè sa n avè l. Cheri, Eh, talè, talè, cheri, talè. Non, e pa, si moun te di non. Retire sa, retire sa. Retire sa. Hey, e timoun te di? Timoun ou te di, men timoun yo ye wi. Retire, retire. Retire sa, retire sa, m sa bay, men. Oh, oh. Epi ton kote, se Lage pye w, papa. Lage pye w, men. Lage pye w. Papa, ban m pran ti chenn sa, papa. Oh, chenn la bon, wi. Li ka koupe djèt la, papa. Gen chans. Eh, m di w konsa, timoun pou m swen. Sa k pase w? Lage pye w, papa. Mwen t ale, papa. Lage pye w, men. Mèsi anpil, mèsi anpil. Lage pye w, men. Bay, bous mèsi. Wè, mwen ba l ou, mwen retounen, retounen ba l ou. Kite misye ale, men. Mwen ale. Ou gen chans. Ok. Respè, mesye m yo, respè. Yeah. Sa li ye. Mwen renmen sa, wi. Eh, m ba l ou, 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 m ba l ou. M ba l ou. Ban m di w. Ou pa ka kouri konsa, kote w prale? Ou gen yon grenn bagay ou poko fè. E nou menm n ap ba w ti travay, ou menm ou dwe sipòte nou. Ou konprann? Kijan ou pral sipòte nou? E pa nik MonCash m pral voye ba ou, ni transfè. Ou wè sa m vle di w lan? W ap nik abòne. Abòne w, epi like, kòmante. Ok? Epi wè la, nou gentan fini. Epi m ap kontinye pote videyo pou ou. Stock SP ap kontinye pote videyo pou ou. Senvil Pwodiksyon ap kontinye ba w sèvis. Tande? Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale.